Bonjou, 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 kòman nou ye, nou anfòm? Se zanmi w, se fanmi w, se frè w, Noël Sinclair, ki tounen pou yon lòt videyo. Kòm m te pwomèt nou deja, m te di mesye yo, m ap fè yon ti tounen pou nou. Donk, mwen tounen. M swete w enjoy de videyo nou yo, m swete ke ou toujou sipòte nou, kòm ou toujou fè l. Mèsi pou sipò w, mèsi pou chak moun ki toujou la, ki toujou gade videyo nou yo, ki toujou kite yon kòmantè, ki toujou pataje yo, ki toujou mande lòt moun pou yo abòne avèk chanèl nou an. Ou pap pèdi sa, paske w ap toujou jwenn bon konsèy, w ap toujou jwenn, ebyen, yon enfòmasyon nou pote pou ou, epi n ap toujou jwenn bèl ti deba sou la parole de Dieu e sou jan peyi nou ap fonksyone. An nou fon, an nou, n ap kite w la, n ap pran ti poz, n ap tounen toutalè. Jan m te di w la, jan m te pwomèt la, nou retounen, nou retounen avèk, e, pou nou fon ti pale de mesye yo anndan fwaye a. Donk, premyèman, m ap di nou sa, pa gon fwaye k ap fonksyone nan mond lan ki pa gen pwoblèm. Kèlkeswa tip de moun yo, kèlkeswa ran sosyal moun yo, kèlkeswa nivo ekonomik moun yo, nan tout sans, pa gen yon fwaye ki pa gen ti pwoblèm ladan l. Men se jan nou jere pwoblèm nan, fòk nou toujou mete nou ajou pou nou jere pwoblèm nan. Bò kote mesye yo, ann pran bagay nimewo 1 ki toujou bay yon pwoblèm. Bagay nimewo 1 ki toujou bay yon ti pwoblèm se mesye yo twò otoritè. Pliske yo di mesye yo se chèf fwaye a, se chèf fanm nan, yo egzèse dèfwa otorite an nan yon move ang, nan yon move sans. Poukisa m di nan yon move sans? Se vre ou se chèf fwaye a, men pa bliye ke fwaye chita sou planifikasyon. Ou pa ka leve pou di madanm ou, m fè sa! Epi se konsa l rete, li wè w fè sa. Donk, sa se yon pwen ki ka fè fwaye a kraze, ka fè fwaye a mal mache, ki ka fè medam yo rete sou strès. Ou pa ka vini pou di l, cheri m achte yon moto. Non, ou pa ka fè sa. Ou pa ka vini pou di cheri m achte yon tè, ou pa ka fè sa. Ou pa ka vini pou di cheri m achte yon lòt kabann wi, ou pa ka fè sa. Fò w chita sou dyalòg avè l, fò n planifye pou di cheri, mwen sa w panse si nou achte yon moto paske kot travay mwen gon ti jan distanse, pou m peye machin chak jou, li pran m di tan, m trè fatige, donk li ta bon si nou, ou wè kijan nou ka achte yon moto epi nou achte l. Se pa paske ou pa chèf fwaye a non ki fè w pale konsa. Ou pale konsa, se paske nou an fwaye, nou an famiy, donk fò famiy nan genyen planifikasyon. Dezyèm bagay ki fè mesye yo, defwa, mesye yo koz gwo pwoblèm nan fwaye a, se zafè, an nou pran lajan, an nou pran lajan avan. Defwa mesye yo konsève lajan yo nan pòch yo, yo pa vle di medam yo men konbyen lajan an ye. Yo pa vle chita ak medam yo pou yo planifye pwojè. Sèlman yo kenbe lajan nan pòch yo. Lè sa chak jou yo leve pou yo di madanm nan me 10 dola, me 10 000 peso. Donk se yon lòt pwoblèm ankò ki konn koze pwoblèm nan fwaye a paske medam yo dabò yo dwe konnen. An fwaye, tout moun dwe konnen kisa k ap fèt. Tout moun dwe chita pou yo planifye pou yo di sa k ap fèt. Ou touche. Kòb la ret nan pòch ou, kisa w fè avè l? Madanm nan pa konnen. Epi l ap soufri. Sa ankò se yon lòt pwoblèm nou di ki toujou ap bay strès nan fwaye a, ap fè revòlt nan fwaye a. Donk mesye fò n fè ti atansyon pou nou pa rive nan jan de pwoblèm sa yo nan fwaye nou. Paske sa m ap di nou la yo, yo koz fwaye yo kraze dèfwa. Men se sa n dwe fè. Lajan ou touche a, ou dwe vin avè l sou tab la. Ou dwe vini vin jwenn madanm ou ak chèk la, ak kòb ki nan men w lan pou di madanm ou men konbyen l ye. Pou n chita ansanm, pou n di men sa n ap fè, men sa n ap fè. M panse ke se yonn nan mwayen tou pou fwaye a kapab pwogrese. Twazyèm bagay m ap pale de mesye yo, an nou fè yon ti pran telefòn nan. Ki se yon aspè ki bay anpil pwoblèm. Defwa li bay pwoblèm kot medam yo anpil, defwa li bay pwoblèm kot mesye yo anpil. Paske ou pa ka gason pou gen madanm ou pou gon telefòn. Telefòn nan gon kòd sou li, madanm nan pa konnen. Nou pa an fwaye. Pa bliye ke nou tou de fon sèl. Telefòn ou la, madanm ou pa ka manyen. Nou pa an fwaye. E mwen menm m konn gen ti pwoblèm sa, fò m di nou. Mwen m konn gen ti pwoblèm sa. On sèl ti pwoblèm m gen, se si se lè m pa la ou pran telefòn nan m ap gen pwoblèm. Poukisa se lè m pa la ou pran l? M renmen lè m la, ou pran telefòn nan, ou fè sa w vle. Men si kòm fon ti vire ou pran l, sa konn ban m ti pwoblèm tou, fò m di nou sa. E pandan m ap pale a mesye yo, ban m voye ti bagay sa sou medam yo. Mèsi medam, telefòn nan se pou nou li ye. Nou ka sèvi ak telefòn nan, men se pa lè mari an pa la pou nou pran l, n ap revize ti bagay. Non, pandan l la, fòk nou lib pou nou pran telefòn nan, pou nou gade, pou nou fè sa nou vle, pou nou fè yon apèl, pou nou fè tout bagay. Donk se konsa li ye. Paske ou fè yon sèl ak moun nan, nou pa gen anyen ki pou distenge antre nou. Ti bagay sa bay anpil pwoblèm. Dèfwa, medam yo pa ka manyen telefòn mesye a, depi yo manyen l, s on goumen, s on joure, s on pale anpil. Tout sa yo se de bagay ki pote anpil strès nan fwaye. Donk, e lè konsa fwaye yo ap mal mache. E m konnen de fwaye menm ki divize pou yon telefòn. Men èske telefòn pi itil pase madanm ou? Èske telefòn pi itil pase pitit ou? Non! Èske telefòn pi itil pase lanmou ki gen lakay madanm ou frè m nan? Non. Telefòn nan pa ka divize nou paske nou, telefòn nan se pou mwen, se pou ou. Fòk madanm ou gen dwa nan telefòn ou. Fòk ou gen dwa nan pa l. Atansyon mesye, pou ti pwoblèm sa pa kraze fwaye nou. N ap pran yon katriyèm bagay. Katriyèm bagay la, dèfwa mesye yo pa, yo manke konsantre yo sou fwaye yo. Imajine w yon nèg ki leve, l al travay, lè l sot travay, li benyen, l manje, epi l al chita devan yon konpitè, l ap jwe game. Oubyen l al chita devan yon televizyon, l ap jwe game. Li fè nèg la 11 è, l ap jwe game. Li fè nèg la minwi, l ap jwe game. Pandan ke l pral travay 8 è. Epi lè l leve, li nèk leve, l monte kabann nan, l kouche. Mesye, pa gen moun k ap pran, pa gen fi k ap pran sa nan men w. Pa gen fi k ap pran sa nan men w. Dèfwa nou manke bay medam yo enpòtans ke yo merite. Ou di mwen si w te ka pran l, li chita bò kote w, nou chita ansanm epi n ap jwe ti game. Nou fè yon inèdtan ap jwe ti game ansanm. Men lè w kite l chita, w al nan game nan epi w ap jwe game nan. Dèfwa medam yo vin pran men nou, nou menase yo, nou molèste, nou fache. Kiyès ki pou fè l? Men se li, paske se li ki madanm ou. Se li ki dwe wè kisa ki byen mache ak kisa ki pa byen mache. Lè medam yo wè yon bagay ki pa byen mache, mesye, fòk nou gen konsyans pou nou wè, wi, sa pa byen mache. Donk gen medam yo bezwen tan an, tan an se pou li, se pou yo li ye. Donk fòk nou fon orè, mesye. Si nou bezwen fwaye nou byen mache, mwen di nou sa, fòk nou fon orè. Nou di n ap pran 30 minit nan game nan, n ap pran 30 minit pou nou fon lòt bagay, n ap pran inèdtan pou nou fon lòt bagay. Apre sa, rès la se pou fanmi an ye, pou timoun nou chita ak timoun yo, pou nou chita ak madanm nan, pou nou diskite. Apre sa, se rès la e pou kabann nan li ye. E pou dyalòg sou kabann nan. Paske medam yo soufri de sa anpil, gen anpil fi ki soufri de sa. Gen anpil fi, anpil, anpil, anpil fi ki soufri de sa. Mesye sispann fè medam yo soufri pou sa k pou yo, sa k pou yo a fòk nou ba yo li. Paske se pou yo li ye, li pa pou nou. Si l te pou nou, Bondye pa t ap fè l konsa. Se paske sa k pou yo a, li Bondye wè l te, li te, se yo k merite l, li ba yo li. Fòk nou ba yo plas yo. Ba medam yo plas yo nan fwaye a paske yo gen plas yo. Fòk nou patisipe mesye ak medam yo. Se pa kesyon medam yo ap leve, y ap bourike, y ap fè manje, y ap lave, y ap repase, y ap lave kay la, y ap ranje nap, y ap ranje kabann, y ap fè tout bagay. Epi nan wikenn nan ou chita ou p ap fè anyen. Wikenn nan, ou pa al travay. Donk, se yon jou pou te pran ak madanm ou pou nou te fè lè choz ansanm. Men dèfwa nou pa wè l konsa, dèfwa nou pa fè l konsa, dèfwa nou santi si nou fè l, e nou pa gen plas gason ankò. Si nou lave nou pa gen plas gason ankò. Men mesye, mwen menm m konseye nou, chanje, an nou chanje bagay la. Paske medam yo travay tou, yo pot lajan lakay la tou. E depi yo pa travay, gen anpil nan mesye yo ki moleste, ou p ap travay, ou p ap sesi, ou p ap sela. Men si l ap travay, w ap travay, ou pa ka kite tout bagay sou kont li. Ou pa ka kite tout travay domestik yo sou kont li. Fò w rantre men w pou w vin travay avè l, pou nou jere lè choz, pou l ka soulaje tou. Menm jan w ap pran ti van, menm jan w ap soulaje a. Se pa kesyon al chita al jwe game, al jwe domino oubyen al jwe kat, w ap fè mizik ou, yon se li menm li chita l ap bourike. Non. Mesye, fòk nou rantre nan bagay yo, fòk nou mete men nan bagay yo. M panse ke m ap kanpe videyo sa la, m ap tounen ak yon lòt videyo ankò sou jesyon familyal e nan de bò. Nan de bò, ni nan mesye yo epi ni nan medam yo. M ap fè yon mix, m ap fè yon mix, yon mix pou sa, pou m tounen avèk e pou medam yo ansanm e pou mesye yo ansanm, kijan yo tou de dwe konpòte anvè lòt ansanm. Petèt se kesyon repons, petèt nou ka wè madanm mwen nan videyo sa. Li ka kesyon, li ka repons. Pandan ke n ap poze lòt kesyon epi n ap reponn kesyon. Mèsi. paske w t ap tande nou, mèsi paske w ap enjoy de videyo sa, mèsi paske w ap pataje l, w ap tande l. L ap bon pou w, l ap bon pou yon lòt zanmi, l ap bon pou nou tout. Mwen menm m bezwen retande l ankò paske fò m aplike sa m ap di la yo. Mèsi, nan lòt videyo ankò, se pou trè byento.